Pato! Pato fou! Yo, ou fò konsa, man? Lundi egzamen, wi, frè. Men, oh, m prè, man. Ou prè pou egzamen an? Wi, man. Pou nèg al etidye, jwe l ap jwe, moun konn prè pou egzamen? Ou gen frè ou menm k ap mache avèk frè sa nan men w la, ou pa menm fè 100 pwen menm. Ou konnen baz. Sa w konnen, on patnè m ki pral siveye nou lendi. Genlè misye e nan klas la l ap vin siveye, nan sal la l ap vin siveye. Misye gentan wè egzamen, misye voye kèk ti bagay ban mwen baz. Misye voye 3 kesyon ban mwen. Oh, a monchè. Bon, bagay sa yo kòmsi mwen, yo pa t janm fè l nan klas la menm, chinwa nèt. N ap kopye, mete nan kopye yo, mete nan pòch nou pou n ale. Bon, m pa konn repons lan, m pral. M ap ba ou yo, monchè, m ap ba ou yo pou ale avè m, ou konn sa yo nan tèt mwen menm. Ou etidye? Ou pa etidye menm. Gen tèt ou gwo la, ou ka nan tèt ou vre wi. Wi. Premye kesyon. Ou di m mèt poze kesyon an? Wi, ann ale, ann ale. Bay ekip ban m bay feminen, ou konn bagay sa yo? Ou te konn monchè, wi menn. Feminen de bèf. Meni. Bèfez, bèfez. Apa. Bèfez. Feminen de bèf? Bèfez. Wi, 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 sa wi, bèfez. Bèfez? Wi, menn. Mwen m plis kwè e befriz. Non, befriz sa pou ti piti. Befriz. Ay, bèfez gwo a. Ou di men bèfrez? Wi, paske ou konnen menn S la. Fò l pou z, z, z. Wi. Eple l mwen, eple l mwen. Eple? Ekri l, ekri l. M ap gentan di w kouman l ekri. Ok. Wè la, nou gentan fè 100 pwen. 100 pwen. N ap pase menn. Gon, gen dezyèm nan. Feminen ankò wi. Feminen de mouton. Mouton, mouton. Ti piti oubyen gwo? Bon, m pa konnen. Li pa presize non. Si e gwo, moutoz. E sa m rayi nan moun, yo pa menm presize anyen non frè. Wi, si e gwo, moutoz, se ti piti la ap rele moutoze. Mouton ki mete moutoz, moutozye. Feminen de mouton. Ay, sa k tonbe a nou bon. Paton. Non, l ap bon, l ap bon. Genlè sa nou te etidye, bagay sa m pa t ap ka fè w vre non. Ah, monchè, bon m la. Wè dènye kesyon an, genlè e kot pwofesè a nou prale. Pwofesè fransè a. Ah, m ap di, e pa menm nan ankò, e pa sou menm ankò. Menm feminen wi baz. Li bagay sa m potko wè l menm. Ann ale, ann ale zanmi, ann ale. Ou konnen l? Ah, m di m konnen l. Ann ale menn. Feminen de kabrit. M kwè w di w te konnen l. Feminen de kabrit. Bè! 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 Wè la, lou pou.